Kòman nou ye guys? M t ap pale nou de bouji mato dans la théorie des bougies japonaises. M di w les acheteurs et les vendeurs font pression sur le marché. Il y a tellement de vendeurs. La théorie des marteaux. Men théorie des marteaux envèse, se lè pri an chite. Tèlman gen vandè, pa gen sifizaman dachtè. Pri an li chite. Se la théorie des marteaux inversés. Ebyen pri a chite, ou ka achte la. W ap prepare w pou al vann. Paske lè pral tèlman gen achtè, pri a pral monte, e lè pri a pral monte a, ou menm ou pral vann. Sa, lè sa yo rele la bougie doji. Se Eugène Fama, se yon ekonomis, yon gwo ekonomis ki di, il faut comprendre la tendance du marché pour faire du profit. Il faut comprendre la tendance du marché pour faire du profit. Pou trade, pou yon bon trader, fò w konprann tandans mache a pou fè du profit. Sa ap rete nan analiz teknik. Analiz teknik. E gen yon endikatè enteresan, e lè w al sou endikatè sa a, chak maten ou chak jou, l ap ba w tandans mache a, tandans market lan, l ap fè analiz teknik la avè w pou ou ka pèmèt ou trade, ka pèmèt ou achte pou vann. Donk analiz teknik lan, M di w analiz teknik lan, se analiz k ap pèmèt ou etidye endis mache a, tandans mache a, kilè mache a rezistan, kilè li chite, e m pale w de la théorie des bougies japonaises, m pale w de la bougie marteau, lè tèlman gen vandè sou mache a, anpil achtè sou mache a, pri a li konprese. E m pale w de la théorie de marteau inversé, men toujou nan kad la théorie les bougies japonaises. Ebyen, se nan yon peryòd de tan, yon kontèks kote ke mache a li gen anpil vandè, li pa gen sifizaman dachtè, e se nan menm peryòd jounen an wi, pri a li chite, yo rele l théorie de marteau inversé, se la bougie japonaise, toujou. E lè pri a envèse, tèlman gen vandè, pa gen achtè ankò, koulye an, se la bougie doji ou ka achte la pou vann. Mwen di w gen yon endikatè ki enteresan, ou pral sou endikatè sa chak maten, E endikatè sa ap pèmèt ou. Endikatè. Ou al sou Google la, w ap chache endikatè a ke m ap ba ou lè w konsilte Boom Consulting Service 904 566 64 33. Se yon biznis nou genyen, fò n peye taks. Se Boom Service Partners NY LLC. Chak ane n ap peye leta taks, chak ane n ap peye IRS. Men pou n ba w konsiltasyon sa a, ou oblije peye, hein? Fò w oblije peye. Kidonk, w ap kontakte nou, n ap ba w endikatè a, w ap fè rechèch lan, k ap montre w kòman mache a leve jodi a. E m di w, lè w se yon trader, yon day trader, fò w fè yon sakrifis, fò w leve bonè. Mache a ap ouvè a 8 è, sa vle di mache a ap ouvè a 8 è, mache ewopeyen an. Menm mache ameriken an a 11 è, men ekoute 10 è, 9 è, men li depann de analiz fondamantal ke m ap defini avè w pita. Nou toujou nan analiz teknik lan. Endikatè sa a ap pèmèt depi 6 è, 7 è, l ap gentan fè previzyon sou analiz teknik lan e pou konprann graf. Paske graf yo, yo konn konplèks, men endikatè sa a, l ap pèmèt ou al sou li pou w ka konprann tandans mache a. Paske san tandans mache a, ou p ap ka yon bon trader. San tandans.